Salut tout moun, salut. Donk, ekstrè sa ke nou sanse pral swiv la la, se yon ekstrè de yon fòmasyon peyan ke nou genyen. Ok, donk nou dispatch li an playlist. E n ap gen plizyè playlist konsa, n ap gen, sa se yon playlist ke nou bay de ekstrè de entwodiksyon an, ke jan pou itilize òdinatè. Men n ap gen plizyè lòt ti ekstrè ankò. Vwala, se yon fòmasyon peyan ke nou sanse gen e ki trè popilè sou entènèt la. Men nou te deside mete kèlke, m te ka di kèlke ekstrè ladan l gratwi sou chanèl YouTube nou yon fason pou odyans YouTube nou tou kapab konnen de fòmasyon sa. Alò, se yon fòmasyon peyan ke li ye, men sof ke nou menm nou tyen aske moun lan, an premye lye, li omwen gon ide de kijan fòmasyon an dewoule. Byen ke nou konnen ke n abitye avèk jan nou bay kou deja, men li esansyèl pou nou omwen ba w ekstrè de fòmasyon. Vwala, se yon fòmasyon ki dispatch an plizyè modil. Ladan nou genyen modil, premye modil la ki se entwodiksyon a lenfòmatik. Donk, ou aprann itilize, e alò, introduction à l'informatique et utilisation de votre PC Windows. Ok, donk ou aprann itilize PC Windows ou, pli presizeman Windows 10, alò pou le moman. Epi, w ap genyen tou pou aprann lenfòmatik biyotik an tout entegralite. Nou p ap sèlman pran yon ti bagay pou kòmansman avè w, n ap kòmanse o nivo 0 jiskaske nou rive nan nivo trè trè avanse nan enfòmatik biyotik la. Answit, n ap gen twazyèm modil la li menm ki gen rapò avèk tout sa ki gen rapò avèk entènèt la. Kòman pou itilize entènèt ou, pou fè acha, pou vann, pou fè marketing sou rezo sosyo, pou konn kijan pou jere biznis ou pandan ke w pa oblije kòmsi deplase. Ok, donk nan yon peyi tankou Ayiti, ou vrèman bezwen sa, yon peyi ki manke opòtinite, il va falloir ke w chache opòtinite sou entènèt. E n ap montre w tout sa yo nan fòmasyon an. Donk, yon moun ou enterese ak enfòmatik biyotik, fòmasyon an se pou ou. Ou ta renmen konn kijan pou itilize òdinatè, fòmasyon an se pou ou. Ou ta renmen konn kijan tou pou monetize entènèt la, fè kòb avè l, achte sou entènèt. E ou ta renmen gen yon kat debi entènasyonal tou, fòmasyon an se pou ou. Donk, yon moun nan nenpòt sektè daktivite ou ye, fòmasyon an se pou ou, paske jan nou design kou an, li fèt pou pe enpòt moun nan, nan nenpòt de sektè daktivite ou ye, kou a fèt pou ou, e ke w ap bezwen kou sa. Paske pa gen yon domèn ou ladan l kote ke w p ap bezwen enfòmatik. W ap toujou bezwen l. Ou mèt te yon agwonòm, yon medsen, yon kontab, yon ekonomis, yon doktè, ou se yon moun ki ap evolye tou nan antreprenarya, ou bezwen fòmasyon sa. Donk se youn nan, se premye fòmasyon nou fè kote ke nou pa di, ok, se pou tip de moun, tèl tip de moun, non. Se yon fòmasyon ki fèt pou tout moun, pe enpòt kouch sosyal ou, pe enpòt sektè daktivite ou, li fèt pou ou. Donk sa se kèlke ekstrè nou mete sou chanèl la gratwi. Deja n ap swete w bon aprantisaj, e si w ta renmen gen aksè ak fòmasyon an okonplè, sa w ap fè, w ap tape nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn yon link WhatsApp, w ap antre ladan li, w ap fè nou konnen se pou fòmasyon ou kontakte nou. Nou menm n ap ba w modalite yo, epi pou nou kapab pèmèt ke w gen aksè. Ok guys, deja n ap swete w bon aprantisaj.